Bonjour oubyen bonswa, sa depan de ki lè ke w ap gade videyo sa. Non mwen se Hercule, Hercule Milhomme. Ok, mwen se yon pwofesè. Mwen anseye lang, mwen anseye matematik, mwen anseye desen, design. Videyo sa ke m ap fè jodi an, se pa osijè de mwen menm ke l ye. Men se osijè de ou menm k ap gade videyo a. Gen anpil chans ke ou menm k ap gade videyo sa, ou se yon nèg ou ye, ou se yon Ayisyen, ok? So, videyo a, m ap fè li, m ap adrese m a ou menm jodi a. M ap poze w kesyon sa. E m vle ke ou menm ou poze tèt ou kesyon sa. Ki moun ou ye? M ta renmen ke w poze tèt ou kesyon sa, ki moun ou ye? E answit pou chèche repons ki apwopriye a kesyon an, lè ke ou fin gade tèt ou, ou fin analize tèt ou menm, pou wè ki moun ke w ye. Se yon seri de videyo ke m gen pou m fè, ok, sa se sèlman premye an ke l ye, kote m ap adrese mwen a tout moun an jeneral, men an patikilye avèk nèg nwè, e pou n rive pi lwen, avèk Ayisyen parèy mwen yo. Ki moun nou ye? E ou menm tou, ki moun ou ye? So m ta renmen w poze kesyon sa. M konnen w gen dwa di ke, men se yon moun m ye menm jan a tout moun. An reyalite, se vre. Tout moun soti anndan vant manman yo pratikman menm jan. Se pa sa? Sepandan, apati di moman ke ou tonbe sou tè a, ou kòmanse chanje. Wi, ou kòmanse chanje apati di moman ke ou tonbe sou tè a. Ou konprann? Ou vin devlope yon seri de karakteristik ki an fonksyon de anviwònman kote w ap viv la, epi de kote ke w soti, ou nan sous la. Tout sa afekte w. Alò, se poutèt sa, m ta renmen ke ou menm ou antre nan ou menm pou w kab wè ki moun ke w ye. Ok? Se yon kesyon ke moun pa ka reponn pou ou. Se ou menm sèl ki ka reponn kesyon sa a. Ki moun ke w ye? Mwen menm antanke pwofesè, mwen kite ansèyman tradisyonèl la. Kounye a pou m antre nan ansèyman fondamantal. Kisa ansèyman tradisyonèl la fè pou ou antanke yon èt vivan? Li pèmèt ou aprann ki nesesè pou ka manje, bwè, pafwa pou ou kapab evolye nan mitan moun, vin yon moun ki sosyal. Mwen menm, sa m vle fè w wè a, kote m vle ale avèk ou an, sa ke m vle anseye an, se pou w antre nan ou menm, pou wè ki moun ke w ye, ki kote w soti, ki kote w prale, sa w ap fè la a. Nan lekòl tradisyonèl la, yo anseye w bagay ki gen relasyon avèk lamatyè. Mwen menm vle antre avèk ou nan bagay ki gen relasyon avèk lespri. Ki moun ke w ye? Èske w konnen ki moun ke w ye? Moun ke w ye a, se ou ki ka defini l. Ou menm sèl ki konnen l. E li kapab pozitif oubyen negatif an fonksyon de anviwònman ou, an fonksyon de jan w grandi, an fonksyon de sa w aprann. E sa fè jodi a, m vin avèk kesyon sa a, ki moun ke w ye? M ta renmen ke w antre nan ou menm, ou poze tèt ou kesyon an, epi w jwenn vrèman ki moun ke w ye. Epi w reponn kesyon an, epi kounye a, depandan de repons ke w bay tèt ou an, li kapab mande pou fè anpil efò nan vi w pou chanje moun ke w ye a. Se menm jan an tou, ou kapab pa bezwen fè de gran chanjman, men ou gen yon seri de bagay pou w konprann. Se la ke m vle rive avèk nou. M vle ke nou konprann. Gon seri de bagay ke nou konprann, pou nou konprann, pou nou kapab fonksyone nan vi an. Antanke nèg nwa, menm jan avèk mwen, se byen malere ke dèfwa m oblije tounen avèk nèg nwa. Se pa yon bagay ke m renmen di. Ou konprann? Paske l'homme est l'homme. Ke w nwa, ke w blan, ke w jòn, ou se l'homme, l'être humain. Ok? Nou tout se yon sèl la ke n ye. Se yon sèl ras la ke n ye. Nou kòmanse avèk de grenn moun, epi nou epapiye atravè lemond. Alò, lè m poze kesyon, ki moun ke w ye an? M p ap eseye etabli yon diferans si ke ou nwa, ou blan, oubyen ou jòn. Men kesyon an li wè avèk enteryè w, avèk sa ki anndan w, sa k anndan kè w. Ki moun ke w ye? Ki moun ke w ta renmen ye? Si ke lè w fin poze tèt ou kesyon an, ou pa dakò avèk sa ou wè a, sa ou wè, dekouvèt ke w fè de ou menm nan, ou ta renmen pote yon chanjman, enben ki moun ke w ta renmen ye? Paske li enpòtan anpil pou chak èt imen ta konnen ki moun ke l ye, pou l antre nan li menm. Pou chak Ayisyen an patikilye ta konnen ki moun ke l ye, pou l antre nan li menm. Paske Ayisyen an, anplis, atravè letan, atravè kèlke syèk, li gen yon pèn ke l ap pote, li pa menm konn poukisa ke l ap pote pèn nan. Se sèlman lè ke l antre nan li menm, lè ke li chèche konnen, e lè ke l jwenn repons a sa l ap chèche a, l ap wè kisa k fè ke le pli souvan, li toujou jwenn li nan pozisyon ki pi mal lan. E sa k fè sa? Se paske des antécédents, gen bagay ki te pase avan ki fè kounye a li la. Men li pa oblije la. Li ka chanje kote l ye an. Men pou l chanje kote l ye a, fò l pran konsyans de li menm. Fò l pran konsyans de tèt li. Fò l pran konsyans de sitiyasyon ki te poze dans le passé pou l wè kisa l kapab fè pou li remedye avèk sitiyasyon ke li ye jodi a. Alò, m vle ke ou poze tèt ou kesyon an, ki moun mwen ye? E chèche repons lan. Gen pou nou tounen sou sa ankò.